Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir tout le monde. Bonjour, bonsoir tout le monde. Bonjour, bonsoir tout le monde. Est-ce que vous allez bien? Bonsoir, bonjour tout le monde. Est-ce que vous allez bien? Bonjour, bonsoir tout le monde. Est-ce que vous allez bien? J'espère que oui. Ok. Nou pral mete les points sur les i. Nou pral mete les points sur les i. Ok, epi poze tempo relax. Sèl sa n konnen, manti pa ka goumen avèk verite. Le mal pa ka goumen avèk le bien. Ok, nou salye tout moun. Se yon plezi ankò yon fwa pou n avè w. Paske nou wè ke m pa vrèman live ces derniers temps. Paske m vrèman busy, sitou an Ayiti. Nou gen ti pwoblèm entènèt, sitou lè nou nan radyo an. Men se yon pwoblèm ki prèske rezoli. Bon, nou wè ces derniers temps, gen ti pale anpil, de ti, bon, pa gwo bri, ti bri. Ti bri k ap fèt. Gen anpil manti ki bay, gen anpil moun ki gen foli avoka, gen anpil soumoun ki gen foli moralis. Ebyen, jodi a nou pral mete yo nan plas yo. Nou pral mete yo nan plas yo avèk des affaires concrètes. Ok? Bon, nou salye tout zanmi nèt an jeneral ki sipòte nou, ki kwè nan nou, ki pa janm desu de nou. Ebyen, nou kontan avè w la. Nou konnen m se Hervé Laplante. Yo rele m Laplanta. M se nèg natif natal Petyonvil. M grandi la, m fèt la, m grandi la. Nou konnen tout karyè m se jounalis animatè. Sa fè 16 an deja ke m nan domèn sa. M sonje an 96, pandan m t al enskri nan lapolis, pou m te antre kòm polisye, epi m rankontre yon jèn demwazèl, rega kwaze, nou pale, patati patata, epi tout bagay fèt. Kèlke mwa pli ta, demwazèl la tonbe ansent epi l vin ban mwen premye pitit fi m. À cette époque, j'avais 21 ans. M te sou kont paran m, bagay sa yo, timoun, t ap fè dezòd. Epi kounye a, e fò m di nou, fò m di nou prime abò, nou p ap otorize pèsòn moun vin joure la, vin di betiz la. La se paj Laplanta. Gen pati kokorat, machè, kwabosal kote pou n al di betiz lan, men paj sa la, se yon moun ou pa ka tande, bloke tèt ou, oubyen retire kò w sou live la. Donk, m pa dwe pèsonn eksplikasyon. M pa dwe pèsonn detay. M chwazi di dè zafè paske gen moun ki kwè nan mwen, se moun sa yo ke m respekte, ki respekte m an retou, ke m vle mete yo konfòtab. Donk, nou p ap aksepte okenn kokorat monte anba live mwen la vin di betiz. Sa nou di l, otomatikman n ap bloke w. Ok? Ok. So, m vin gen pitit mwen, premye pitit fi mwen, a 21 an, jis avan ke m te gen 22 an. Lè sa m te sou kont manman m, mete manman m, paske manman m se li, manman li te papa. E fò n di ke depi lè demwazèl la te ansent premye pitit mwen, se manman m ki te responsab li. Paske paran demwazèl la pa t gen mwayen finansye pou te pran responsablite a, se te manman m. M te sou kont manman m, epi manman m t ap okipe yon ti bebe nan vant. Fò m di ke, lè sa m te sou presyon, epi paran demwazèl lan t ap bay presyon, fò m te marye, marye, bagay. Non, pa t gen sa. Tout presyon bay, si m pa marye, y ap manje m, sesi, sela. Manman m di pa gen bagay konsa pyès. Epi bagay, m vin ap marye. Erezman, m pa marye. Epi manman m ap okipe ti bebe nan vant. Epi, sa w tande la, pale anpil, blaw, ti bebe fèt, prèske menm dat avè m an janvye. Epi, sa w tande a, sa w tande a, 2 mwa ti bebe, mwen menm, pitit mwen fèt, m kontan, m te gen yon ti bisiklèt lè sa, chak jou, 2, 3, 4, 5 fwa, fò m al wè ti bebe a. Depi m rive, m jwenn mouch poze sou pitit mwen. M prèske kraze, brize, m fache. M pa vle moun fè bri nan tèt ti bebe m. M pa vle moun mouch poze. M pa vle bibwon pa kouvri. M fache. Lè m gade nan kondisyon pitit mwen pral viv, epi m di manman an konsa ke, vin fè jounen a ti bebe an lakay la. Se yon bagay, m se yon nèg ki spontane, m se yon nèg ki spontane. Epi, sa w tande la, m di, ah, you know what? E, bebe m nan ap tou ret la, wi. Li p ap ka ale non. Li di, kòman? M di, m di, manman, m di, sa w di la? M di, manman, manman m pa t menm konnen sa m t ap fè a. M di, manman mwen, e, men pou ki rezon, ki rezon? M prefere pitit mwen ret la avè m, epi manman l ap vin okipe l chak jou l ale nan aprèmidi. M di, ah, e mwen m p ap dakò pou moun vin pase nan kay mwen la non, bagay sa yo. M di non, pa gen sa menm. Se jis ke pitit la ap ret la, manman l ap vin okipe l chak jou, epi nan aprèmidi manman mèt ale. Brèf, sa se de zistwa. Fò m di nou ke, medam e mesye, mwen menm, j'ai été toujours comme ça, ma vie a été un livre ouvert. Ma vie a été toujours comme ça. Paske m se yon pèsonaj piblik, paske m se yon nèg ki popilè, ekstrèmman popilè, se nòmal pou moun konn de detay de mwen ki m deranje vrèman pa. Brèf, sa se de detay m ap ba nou. Epi pitit mwen vin fèt, 2 mwa ti bebe, manman m pran pitit. M di 2 mwa ti bebe, yo pran lè l fèt, men depi nan vant, se te pitit manman m. Paske fò m di nou, sa m ta pral di talè a, m pa t vle vrèman gen pitit la, paske m pa t prè pou sa. Lè ti frè m nan vin di manman m ke m gon fi t ansent, manman m di m fè fi an jwenn avè l, piga fi an retire timoun nan paske li pa gen pitit fi, se 2 pitit gason l genyen, ou pa janm konnen se bon pitit fi Bondye ap ba li, fè fi an vin kote l, l ap pran pitit la. Ok? Epi, m fache anpil, jan w tande a, fi an vin kot manman m, paske moun yo pa t gen mwayen vre. Gen bagay m pral di nou la, tande byen, ouvri zòrèy nou, tande, tande. Fò nou aprann tande. Tande, wi, m di nou tande. Mwen menm, fò m di nou ke, medam e mesye, m pa pral la, m pa pral pale anyen mal de pitit mwen. Menm si se ex pitit mwen, men m pa pral di anyen mal de li menm la. M pral just di nou de bagay petèt anpil nan nou m wè ki sòt. Paske rezo sosyo se kote ki donnen anpil moun sòt, anpil moun enbesil ki pa konprann anyen. Yo just tande, yo kwè. Men se de moun ki pa gen okenn prèv, yo just voye monte, mwen m gade m ap ri yo. Epi, sa w tande a, pitit nan men manman m, lè sa m jèn ti gason, 21 an, 22 zan, bagay lekòl, ap aprann metye, patati patata, lavi a pa t dous, bagay yo pa t bon, bagay yo pa t bon menm, bagay yo pa t bon. Sou kòt paran, pitit ankò, bagay yo pa t dous. Men malgre tou, m pa mawon, malgre tou, wouch, m p ap ban nou manti, medam e mesye, c'était mon plus grand amour, c'était mon premier amour, se kòm, m ap sonje kòmsi j'étais amoureux de ma fille, j'étais amoureux de mon bébé. Se te yon bèl ti bebe, bèl ti pitit, tout jounen m ap bo l, tout jounen, m pa ka pase m de timoun nan. Je te jure, m pa ka pase m de ti bebe m nan. On ti fi, je vous jure, mesdames et messieurs, j'étais amoureux de ma fille. Brèf, epi, patati pata, grandi, al lekòl, etsetera. Epi m vin kite peyi an 2008, m ale Kanada. Epi, ale Kanada, fò m di nou ke se te pa fasil pou mwen paske lè sa m pati, sou beki, paske m te gen yon janm ki te kase. Lè sa l te fè frèt toujou, m pa t gen manman, m pa t gen papa, m pa t gen matant, m pa t gen kouzen, pèsonn moun o Kanada. E a sèt epòk, m al abite Toronto, se te ekstrèmman difisil. M al abite Toronto, m pati a 325 dola nan pòch mwen. M te gen 325 dola nan pòch mwen. M sonje m fè 3 jou New York. Paske fò m di nou ke m pa t janm vle abite Ozetazini. J'ai jamais aimé les États-Unis, j'ai jamais rêvé d'habiter aux États-Unis. C'était toujours le Canada que je voulais habiter. Epi, m fè 3 jou New York. Apèn m fèk renouvle viza ameriken m, yon viza 5 an, m di bon, m p ap rete Etazini sou viza. M ale o Kanada. M abite Kanada. Epi, 1 janvye 2010, epi m pa konnen m sot travay, epi m antre lakay mwen, epi m tande, What's up, bobo? Excusez, mesdames. What do you want? Excusez, mesdames et messieurs. What do you want? I'm not going to beach. Where's your iPad? Downstairs. Downstairs? Yeah. Okay, I'm talking and I'm coming to you. Okay? Okay. Give me a kiss. Ok. Talè, èske gon moun k ap di betiz la? E si gon moun k ap di betiz la, m di nou sa deja, si yon moun k ap vin di betiz la, m ap bloke otomatik paske pa gen bagay vin di betiz la. La se paj Laplanta, la pa mache Kwabosal. Kote pou al di betiz la, ou konn ki bò pou l ye. Kote gen moun sòt yo, kote gen moun sal yo, kote gen iletre yo, al anba paj yo pou vin di betiz. M p ap tolere pèsòn moun vin di betiz, vin di betiz anba paj pa m nan. M klè sou sa, m kategorik. Si w panse w ka vin di betiz, e manti. Ok? M klè sou sa, m p ap di sa yon dezyèm fwa. Se dènye fwa m ap di sa. Se pale m ap pale avè nou, m pa vin joure a pèsòn, m vin met moun nan plas yo. Donk, si yon moun vin joure la, m ap klase w, epi m delete w. M klè sou sa. Ok. So, m vin pati Kanada. M vin pati Kanada, m al viv, epi an 2010, an janvye 2010, pandan m sot travay, epi m monte sou entènèt konsa, epi, yon moun, m tande, m pa konnen, m wè nouvèl, m tande yon tranblemanntè pase. Pou mwen se yon rèv, se yon blag. Pou mwen se yon blag. Epi, m tonbe rele Ayiti. Wi, tranblemanntè pase, patisi patata. M di, oh mon Dieu, ma fille. Mon Dieu, ma fille. Sèl pitit m gen, m di, oh mon Dieu, ma fille. M ap rele Ayiti, m pa ka jwenn Ayiti. Tèt mwen cho, m di, mon Dieu. Kèt, paske kote ti fi m nan te lekòl lan, se yon gwo building. M di, mon Dieu, ma fille, ma fille, ma fille. M fou. M fou, m ap chache pitit mwen, m pa ka jwenn pitit mwen. Epi, kèlke jou pli ta, m vin gen kontak avèk manman m, ti frè m nan, ki te abite Ayiti alepòk. E pitit mwen yo di m, o wi, chans pou li, li fèk kite sot lekòl lan, li rive lakay la. Erezman, Dieu soit loué, li pa gen anyen. Bon, rapid vit, mwen anklanche pwosesis pou pitit mwen antre vin jwenn mwen Kanada. M antre pitit mwen de janvye, li gen viza antre me e jen, mwens ke 6, mwens ke 5 mwa. An di 5 mwa ke li gen viza rezidans antre Kanada. Pitit mwen antre vin jwenn mwen. L antre an 2010. Antre an 2010, men 2010 sa, se lè sa tou mwen gen pou m al lekòl Université de Montréal, m pral travay. M se yon pè monoparantal, c'était difficile. À cette époque, j'habitais dans un 1,5. Lè w di 1,5, au Québec, se yon chanm a kouche, yon salon, yon sal a manje, ki gen kwizin, epi yon twalèt. Sa se sa yo rele 1,5. Lè w di 2,5, se de chanm, twalèt, e de chanm, salon, sal a manje, patati patata. Se konsa yo di. À cette époque, m te gen yon bèl apatman ki te Anjou, tou pre Plas Versailles. Se ti fi li ye, li vini, m ba l chanm mwen an. Epi mwen m achte yon matla gonflab pou m dòmi nan salon an. Paske m di, je voulais que ma fille soit confortable. Paske lè sa, m fèk lwe kay la, ya, m fèk lwe kay, m fèk lwe kay, m pa ka gentan koupe kontra a. Epi m bay pitit mwen chanm li, se yon ti fi li ye, m ba l entimite l pou l nan chanm li, paske à cette époque, elle avait 13 ans. Yeah, elle avait, ouais, 13 ans. Elle avait 13 ans. Li te gen 13 ans. Epi m ba l chanm tout bagay. Epi pitit mwen, m gentan enskri l lekòl, pati patata, et cetera, et cetera, et cetera. Fò m di ke a cette époque tou, j'avais, m te gen yon dam, m te avè l nan relasyon, men m te abite lakay mwen, m te abite lakay li. Fò m di bagay la egzakteman jan l ye a. Se yon jèn dam. Li di, ah, bagay sa ou nan chanm ou pou kont ou, bagay sa ou, mwen menm, fi an li menm te gen yon 5 edmi, li te gen yon 5 edmi, li di konsa ke, ah, nan 5 edmi an se 3 chanm a kouche, youn nan chanm yo, ann ba l chanm nan, l ap byen bon, l ap sèvi l konpay, l ap pi bon pou li, gon lekòl ki tou pre a, bagay sa, m tande l vrèman, m ale, m al achte chanm konplèt pou li, m met chanm meble, chanm pitit mwen. M pitit mwen konfòtab. Li kòmanse al lekòl, epi nou vin chanje apatman, patati patata. Epi, m vin al abite Sen-Leyona. M al abite Sen-Leyona epi, tande wi, men kibò pwoblèm yo kòmanse. M te nan yon travay, m prale vit, m prale vit. Jan m di nou, se ti presizyon m pral ba nou pou nou fini avèk dosye sa, paske se yon bagay ki klase, se yon dosye klase, paske gen anpil manti k ap bay, gen anpil moun ki nan erè, m pral klarifye moun yo pou nou sispann a manti yo. M p ap vin la pou m vin blast pitit mwen, m p ap vin la pou m joure. Jan n te tande m te joure l lan, m te joure l an prive. Li menm li deside fè nou tande l piblikman, sa se responsabilite pa l. Donk mwen menm si m gen m joure yon moun an prive, m ap joure w, m rejoure w an prive ankò. Si moun nan deside fè l piblik, sa se responsabilite moun nan ki rann li piblik la. So, se pou m ba nou ide de Kijan m t ap viv ak pitit mwen? Kote pwoblèm nan kòmanse, se ke m t abite Sen Leona an 2000, m ap ba nou la, se te an 2011, 2012, pandan ke j'étais au travail, lè sa m te nan yon travay 3 jou. M te nan yon travay 12 heures par jour. 4 heures du matin pou 4 heures de l'après-midi. M te konn fè 36 heures par semaine. Epi, men, m gen telefòn nan kay la, m gen tout bagay nan kay mwen, gen tèl lè fò pitit mwen lakay li. Lè li rive nan kay la, papi, je suis à la maison. Tèl lè fò l lakay li. Paske li gen pas otobis li, li pa gen dwa mache apye, fò l pran bis, li gen tout afè l konplè. Epi tèl lè rive, pitit mwen pa janm rele m. M pa konn kote, m rele lekòl, yo di, bon, ça fait longtemps qu'elle est partie. Ok? Ok. M di, m pa konprann, je ne comprends rien. L'affaire c'est quoi? C'est que li kite, pitit mwen kite lekòl li avan lè, li sòti a zanmi. Pandan ke mwa, m leve a 2 zè edmi di maten, pou m gentan rive nan travay anvan 4 è, pou m kòmanse travay a 4 è boul. Epi pitit mwen li menm, paske fò m di nou, sa k te enpòtan an, se ke nou te etabli yon lyen de konfyans. Nou fè yon pwomès youn lòt. Papa, pas de mensonge entre nous. Fais-moi confiance, papa, jamais je ne te mentirai. Ok? Tande byen, wi. Pas de mensonge entre nous. Peu importe sa k te ka fè m mal lan, dis-moi la vérité. Epi, m fè pitit mwen konfyans a 100 000 alè. M fè pitit mwen konfyans a 100 000 alè paske li mete m an konfyans. Menm moun ki mete m an konfyans lan, se moun sa k trayi m. Epi li ban m manti m al travay, epi l pa al lekòl, l al nan woul ak zanmi. M ba l yon iPod. Se pa iPad non, yon iPod ki te gen alepòk. Menm iPod sa, m pa konnen, m tande yo vòlè l. Brèf, se te ti detay. Menm jou sa, m trè fache. M trè fache pou m al travay. M voye pitit mwen lekòl, pitit mwen pa al lekòl pandan m ap travay di. Epi, sa w tande la, li fè woul. Tande wi, tande byen wi. Ou menm ki gen pitit, ou menm k ap travay di pou pitit. A m fache anpil. M antre nan kay la, m pini l sevèman. M fann dèyè l anba kout sentiwon. Ok? Kriye, patati patata. Epi, menm jou swa sa, li fè sanblan l bwè nenpòt 12 a 15 pilil pou siside tèt li. Li di, o, li vle siside tèt li paske li desevwa papa l. Wi, papa l te fè l konfyans. Li desevwa l, li pa anvi viv ankò, li vle tiye tèt li. Epi, vè 5 è nan demen, m ap pale de nan landemen, li pa rele m, epi lè m antre nan kay la, m pa jwenn li, m di, bon, il y a quelque chose qui cloche. Efektivman, l al di sa nan lekòl li, m kale l, epi sa w tande a, DPJ, ki se Direksyon Pwoteksyon Jenès, vin foure bouch nan bagay la, yo pran l, yo mennen l lopital pou al verifye. Epi menm jou swa sa, e te nou de nan kay la, de chanm a kouche, lè m kanpe devan pòt chanm pitit mwen, m pa wè pitit mwen k ap dòmi sou kabann li, m kòmanse kriye. M kòmanse kriye paske pitit mwen p ap dòmi lakay la. Epi pitit mwen al kouche sou kabann lopital poutèt l ap bay papa l manti. DPJ, jan m di an, Direksyon Pwoteksyon Jenès vin foure bouch li epi yo pran pitit mwen yo voye l nan lopital, moun fou. Li, m pa konnen, li pran pòz moun fou l, yo voye l lopital moun fou. Moi seul en tant que père monoparental, intervenants sociaux, médecin, psychiatre, infirmière, tout yon ekip anfas mwen. M dezapwouve tout a plat couture. Oh yeah. Epi te gen lòt entèvenan k ap vin mete kòmsi pou m fè terapi, kijan pou m jere pitit mwen. M klase yo nan wòl yo. Tande byen, m klase yo nan wòl yo. Epi m vin di ke bon, terapi sa c'est de la merde, je ne veux plus avoir cette foutue thérapie. Epi je les ai classés dans leur place. Epi m di yo, fout yo deyò nan kay mwen an. M bete entèvenan an, ti blan kebekwa vin radote, m fout yo deyò. Paske abityèlman lè w jwenn Ayisyen, yo jwenn yon blak, yo panse yo pè yo, pè pale avè yo. Epi c'était dans la langue française, j'étais confortable avec eux. M fout yo deyò nan kay la. Yo di premye fwa yo wè bagay sa a. Epi yo di, bon, il faut qu'on continue avec la thérapie. M di, moi, je n'ai rien à foutre de cette thérapie. J'en ai plus besoin. Epi yo di, bon, swa ke m al nan terapi oubyen ke nou ale lakou, nan tribinal, pou nou kapab konnen èske n ap pousuiv. M di, moi, je veux qu'on aille à la cour. Yo panse se jwèt. M vle sa. Epi, Mwen sa m fè, m di bon. E m di, men sa m pral fè, m di bon. Kòm manman m kounye a m ta pral planifye m antre manman m Kanada. M gentan fè yon tikè pou tifi lan, m di tifi lan, bon, tu sais quoi? Je vais t'envoyer en Haïti pour aller chercher ma mère. W ap vin ak manman m pou mwen. Ok? Pou vin avèk manman m pou mwen. Epi, pandan l pral Ayiti, epi m mete kay yon zanmi m. M di tann mwen la, epi m al refè malèt li, m mete tout rad li nèt, m tou depòte l ann Ayiti. Paske yon timoun m antre, dezan, mwens ke dezan kòmanse ban m tout pwoblèm sa yo. Paske mwen, m pa al ann Ayiti, m pa pati, m al viv nan peyi blan pou m gen pwoblèm. Se lavi m al chache, se yon lavi miyò m al chache. Donk mwen m tante pitit mwen pou pitit mwen jwenn chans ke m pa t genyen lè m te gen 13 an. M ba l chans ke anpil timoun pa genyen ann Ayiti. M fè pitit mwen vin jwenn mwen an Kanada. Epi pitit mwen kòmanse ban m pwoblèm. Epi m voye l ann Ayiti. Lè l rive Ayiti, epi moun DPJ yo, bagay gouvènman an, epi il, non, non, non. J'étais avec eux, m te gen yon randevou avèk yo, m al nan biwo yo, epi yo di m, comment va ma fille? M di, bon, elle va bien, m di, epi m di, mais ma fille est en Haïti présentement. Yo di m ke, où est ta fille? M di, ma fille est en Haïti présentement. M di, ben là, vous blaguez. M di, non, je ne blague pas. C'est vrai. Yo panse se blag. Epi, m rele ti frè m nan. Ti frè m nan, yè, Laplèn ta sa, m di, pase m pitit mwen. M di, chéri, comment tu vas? Comment tu vas? T'es bien arrivé? Oui, papi, je suis bien arrivé, oh, je suis content. Epi, m di, attends, il y a quelqu'un qui veut te parler. Epi, m pase youn nan entèvenant sosyal ki te sou dosye yo. Moun yo poko janm sezi konsa pou yo pran kou konsa, m retire dosye a nan men yo. Depuis lors, le dossier est classé. Epi pitit mwen pa Kanada, li Ayiti. Fò m di nou ke, mesdames et messieurs, j'étais fâché, j'étais choqué, j'étais trahi par mon premier amour, par ma première fille, mon seul enfant que j'avais à l'époque. M te di, bon, elle va rester en Haïti jiskaske li pran kap li, patati patata. La, nou an 2012, pandan l al Ayiti a. Nan menm epòk lan, madanm mwen aplike pou rezidans amerikèn pou mwen. Pou mwen avèk pitit mwen. Tande byen, tande byen, m pral montre nou bagay, m pral montre nou papye. Madanm mwen aplike pou mwen avèk pitit mwen. Pandan pitit mwen Ayiti, madanm mwen di konsa, fò m di ke, non, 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 lè sa, lè sa dezyèm ti fi m nan te fèt. Ti fi m nan fèt an mas 2010. Ya. Lè sa, madanm mwen di konsa ke, bon, Hervé, m p ap dakò pou kite ti fi a Ayiti. Ayiti gen twòp pwoblèm, bagay, pati patata. Bon, li menm l ap pran responsablite l ap antre Etazini. M di m pa dakò. M kanpe an kwa, m di non, m pa dakò. Manman m, dam nan, kanpe an kwa, yo sipliye m on ne peut plus pou antre Lèzetazini. Dam nan avèk kòb li, l achte biyè tout bagay, li antre pitit mwen, vin jwenn li Etazini. A sèt epòk, kounye a, mwen nan pwosès, mwen menm ak pitit mwen nou nan pwosès pou nou gen rezidans pèmanant Etazini. Men m te gen viza ameriken a tout epòk sa yo. Men fò m di nou ke anvan ti fi m nan ale, an 2011, 2012, anvan l ale, anvan tout pwoblèm sa yo, mwen mennen l nan konsila ameriken a Monreyal. Si nou kwè m manti, fè l ba nou wè paj paspò l. Li gen yon viza ameriken 10 an nan paspò l jiskaprezan, k ap ekspire an 2021 ou 2022. Li gen yon viza ameriken 10 an nan paspò l aktyèlman la, ki poko janm ekspire, k ap ekspire an 2021 ou 2022. M al nan konsila, m fè pitit mwen gen viza ameriken, yon viza 10 an. Anvan l gen rezidans amerikèn li. Li gen yon rezidans kanadyèn nan men l, li gen yon viza ameriken 10 an, 10 an, e nan paspò l. Brèf. Epi madanm mwen antre Etazini, madanm mwen fè li jwenn li an 2012. Mwen menm, mwen al jwenn rezidans mwen, zòn septanm, oktòb 2012. Men lè m al nan antrevi an, se te nou de te sipoze la, men li pitit mwen pa la, li Etazini, piske l bay pwoblèm, li Etazini. Mwen al nan antrevi pou kont mwen. Donk mwen apwouve. Donk li menm li te sipoze gen rezidans lan tou, si l te la, l t ap tou gen rezidans ansanm avè m, paske l te minè. Men pou dezòd li, li te Etazini. Men se Ayiti l t ap ye. Se pou mwen se Ayiti l t ap ye, pa t ap Etazini. Se gras a dam nan ki fè l Etazini. Se pou mwen pa t ap Etazini. Kounye a, hold on, mesdames et messieurs. Attendez, timoun ap fè bri la. Anba, tann mwen yon segonn. Hey guys, what's wrong? Who's this? Oh, it's Johnson? Yeah. Oh, okay, open the door. Open the door. Yeah. Deklanche alam nan. Johnson! E, ou mèt vini, e, al nan biwo an, on live m ap fè avèk pèp la la. Ou mèt antre, antre. Mete w alèz, wi. E, nou pral achte kleren an, apre sa. Nou konnen m ap fè yon ti pale ak pèp la, epi m ap vin jwenn ou. Mete w alèz, oh. Antre non. Ah, antre, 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 antre. E, sa e Johnson Sainty, sa e bon zanmi m. E, Johnson Sainty, sa e zanmi pa m. Bon zanmi m ki la. Ok, tande wi medam e mesye. Ban m vit, ban m ale vit, ban m ale vit. Epi, m apwouve, m gen rezidans amerikèn mwen. Epi, m vin pa t vle, malgre m gen rezidans, m pa t vle abite isit. M pa t janm vle abite isit. Sa ba redi, yo ba redi pale anpil. M deside kite Kanada, m vin abite Etazini. Paske m pa t janm vle sa menm. Tande byen. Epi, tifi an vini, menm kote l vini an, kòmanse gen mennaj. Mennaj pwoblèm epi l vin pran pòz malad li, l al lopital anbilans vini, yo chaje dam nan, madanm mwen 8000 dola pou tifi a. Timoun nan fèk vini, yo chaje l 8000 dola pou bagay la. Pwoblèm, pwoblèm kòmanse vini. Gen bagay m pa bezwen rakonte, gen bagay m pa pral di nou la. M te di nou sa, gen bagay m pa pral di nou la. Pou m di nou pwoblèm. Medam e mesye, ban m ale vit. Pou soumoun. Pou kokorat rezo sosyo k ap pale bagay yo pa konnen. Yo di ke mwen 10 moun ta m pa bay pitit mwen papye, ban m montre nou bagay. M pral montre nou bagay. Ok. Ok. Ok, gade sa. Gade sa. Gade dat la. E, men dat la. Men dat la. 21 jiyè 2011. Ok? Nou aplike, men ok, men premye kòb dam nan voye peye imigrasyon. Ok? Men ni. Ok? Ok? Sa se premye kòb. Men ni. Ok? Men sa son kopi. Sa se premye kòb li peye pou aplike pou rezidans amerikèn tifi a. Medam e mesye, men. Ok? Men. Ok? Men. Ok? Eske nou wè? Men gade, gade sa. Gade sa. Nou di, m pa fil. Eske nou wè dat la? Sa m t ap di nou talè a, 2011, 2012. Ok? Men, eske nou wè? Men dezyèm ankò. Ok? Ok? Alright? Men, medam e mesye. Ok? Sa se ti detay, m pa bezwen ba nou eksplikasyon, m bezwen montre nou ke, men, sa se Québec. Men, ok? Men. Men. Gade. Sa se kopi. Men, gade. Ok? Confirmation de résidence permanente. Non kiyès nou wè sou sa a? Di m non kiyès nou wè sou sa a? Non kiyès nou wè sou sa a? Wè, pitit mwen rezide depi 31 janvye. I'm talking, go downstairs. Pitit mwen rezide 31 janvye 2011. Men ni. Ok? Medam e mesye, pou moun k ap di ke m pa t fè si, m pa t fè sa. Tande byen, m prale vit. Li antre, li t ap gen rezidans avè m Kanada, li fè dezòd, mwen voye l Ayiti. Tande wi, l al Ayiti. L antre Etazini. Kounye a, lè nou ekri imigrasyon, nou mande imigrasyon pou transfere dosye Monreyal la Ozetazini, nou peye yon 400, prèske 500 dola anplis pou transfere dosye a. Yo fin pran, imigrasyon pa remèt kòb. Yo fin pran kòb la, epi yo ekri nou lèt, nou di ke case lan deny, fò nou reapply pou yon lòt sitwayen, e demann rezidans pou li. Pa gen pwoblèm. Nou reapply ankò. Nou voye dosye a ale. Pandan dosye nan tretman, li pete yon koken, m vin jwenn li yon ti nèg nan kay la, M pini l, li kite kay, l al jwenn ti nèg. Li fè konbyen mwa deyò? M ap fete premye, m ap fete 40 an m Jacksonville, tout moun Jacksonville ap fete pou mwen. Pitit mwen pa nan fèt papa l k ap fete 40 an. Pandansetan dosye l an tretman. Lè pou nou voye tèl papye, pitit pa la. Sa e premye bagay la. Li kaka voye pou li, kriye, manman m, dam nan, tanpri fè pa l. M pa vle l tounen nan kay la, li tounen nan kay la. Nou reaplay ankò pou lòt kòb ankò. Tande wi. Li pete yon lobo, kaka voye, li kite kay ankò. M poko janm met pitit mwen deyò yon jou. Pitit laplanta, medam e mesye, nou ta panse pitit laplanta. Yon vakabon ta manyen menm tete pitit mwen, m pa menm vyole. On nèg ta vyole, m ta konnen, on nèg manyen pitit mwen, vwa w ta vyole l. Sa w pa pouri nan prizon oubyen mwen menm m fè fen m avè w, ou t ap ri laplanta. Kiyès on pitit, laplanta ta gen on pitit pou ta di papa, tèl nèg pa menm vyole, m pa menm rive nan nivo vyole, pou ta manyen pitit laplanta, epi m ap gade w nan zye, mwen! Bon m gen on tifi 8 an la. M fè l rele ti bouboun ni, Diamond. Pèsonn pa gen dwa touche Diamond ni. M pa konn si kòman sa m ap di nou an la. Se pou n konprann ke m pa gen, m pa dwe pèsonn eksplikasyon. Se pou montre nou tèt pete k ap pale yo, nou pa konn anyen. Paske lè m t ap pase mizè, lè m te bouda chire, lè m te piton, lè m te chomè, lè m pa t laplanta jodi an, kote nou menm bann soumoun sa yo te ye? Sa k pi deranjan nan lafè mwen menm se ke sa l fè la pa deranje m non, li deranje tèt li paske m toujou laplanta. M pa fè anyen ki mal, m pa fè anyen ki ilegal, m pa fè anyen ki imoral. Paske lafè se ke pou yon timoun ap viv byen konsa, nan yon fanmi ekilibre konsa, epi l al lage kò l anba yon pakèt valpa, kokorat, kokorat, de moun ke li pi byen pase yo, de moun ke li menm li te ka ba yo papye, de moun li te ka menm ede, e anpil ladan yo se de moun ki pa menm ka sèvant timoun nan, anpil ladan yo se de moun ki pa menm ka jeran lakou tifi a. Epi se anba yo l al foure kò l. Dans l'espoir ke li panse ke li ka jwenn yon bagay. Se manti sur toute la ligne. Se manti sur toute la ligne. Lè w ap gade pil moun, moun sal, kokorat, ki pa ka. Se la pou nou moutre jodi a, mesdames et messieurs, la force de la planta. Mwen se yon papa, m pa yon pay pwa. J'ai pris mes responsabilités. Mwen pran responsabilite antanke papa. Tande byen, m pran responsabilite antanke papa. M te ka pa rantre, m te ka pa rantre, m te ka kite l Ayiti. Menm jan anpil nèg fè l. M te ka pa te ke pitit mwen, menm jan anpil nèg fè l. Men, m pa konsa. M deside m pran pitit mwen. Jodi an, timoun nan ap bay pwoblèm. E mwen menm, fò m di nou, medam e mesye, m kontan se mwen sa rive paske m pral fè sa tounen cheval batay mwen pou m kapab aprann jèn yo se kwa la, se kwa la désobéissance, c'est quoi l'obéissance, c'est quoi l'éducation, c'est quoi le respect de soi. Hum? Timoun nan nan kay la, nan kay 4 chanm a kouche. Timoun nan gon chanm pou kont li. Li te, li konn fè jounen la, m ba l yon, m ba l yon MacBook Air, m ba l yon iPad, m ba li yon Samsung Galaxy. Ok? Sa pa gade misye fè jounen kouche la, li pa gen pou l peye bil. M ba l yon ti machin pou l aprann kondwi. Ok? Pou l aprann kòmanse kondwi. Anvan papye l regle. Medam e mesye, Timoun nan tèlman bay pwoblèm, li prèske rive nan 21 an, m di, a! Ou tèlman bay pwoblèm, m depanse lajan, li pral trè difisil, prèske enposib, pou m ka ba w rezidans paske w pral gen 21 an. Se daprè lwa, depi w gen 21 an, m p ap ka ba w rezidans la ankò. Sa m ap fè, m ap mennen w Kanada. Oke? M gen tan, m al Kanada plizyè fwa, m ap fè demach, kijan pou m fè l antre Kanada, kote m pral mete l rete. Pou l al nan kolèj. Li sèmante m li p ap al Kanada. Kanada, w ap gen asirans sosyal. Bon, pa asirans sosyal, li gen asirans sosyal deja. L ap genyen asirans maladi, je dirais. L ap gen prè e bous. Paske isit Ozetazini, peye lekòl pi chè. Timoun nan di w non, li pa prale. Medam e mesye, kisa nou vle m fè? Moun k ap voye monte pa konnen, k ap foure dyòl yo nan sa yo pa konnen. Kote n te ye? Sa k deranje vrèman an, l al foure kò l nan yon pak kochon kote de se yon bann ilitre, moun sòt, moun sal, moun ki fin fè tout vye gè yo Ozetazini, tout kote ki pa vo yon mèrd, de moun ki pa ka bèlmè yo, de fanm m ap gade k ap pale tenten, ki pa ka fanm laplanta, an oken ka. De nèg ki pa menm ka zanmi pou laplanta ta bwè yon chòt kleren avè yo. Se yo pitit w al lage. Ok, that's ok. Mwen menm, jodi a m fyè, m se yon papa ki pran responsablite m, pitit mwen dewoute, m pini l. Ban m di pou moun ki t ap di ke m pa t gen dwa joure pitit mwen. Ban m di nou, ki dwa w, sa w ye pou w ap di ke m pa t gen dwa joure pitit mwen? Kote w te ye lè m te pyeton, m t ap pran pousyè, wòch, pote lèt, pote manje bay pitit mwen? Kote w te ye? M pa menm kwè w te ko vin Pòtoprens, m pa menm kwè w te ko sou moun. Kote w te ye lè m konn ap pran fredi Kanada, ap fè 12 è tan travay pou m okipe pitit mwen? M pa menm kwè ke w te ko menm gon paspò. Donk, piga w panse ke paske ou sou Facebook, ou panse ke l ba w aksè pou w pale shit! Non, ou pa ka pale shit. Jodi an, men prèv yo la. Men prèv yo la. Men yo, men yo la. Men, gade, gade sa. Ok, sa se lè m t ap fil pou citizenship mwen isit, Ozetazini. Ban m montre nou. Ban m montre nou premye non ki pitit pyès m mete ladan l. Men, men, ban m montre nou. Men, men, premye non pitit mwen m mete ladan l, men ni. Ok, men. Premye non pitit mwen, men ni. You see? Men. Men ni. Ok? Ok? Èske nou te la? Èske nou te la? Sa, kisa nou konnen? Mwen fè devwa m. M pran responsabilite m. Donk pa gen moun ki ka fè moral mwen. Jodi a m pa vin bay moun eksplikasyon. M vin, m kite tout moun kadase m, m kite moun pale shit, m vin kite tout moun vide vant yo. Kounye a m mete nou sou men nou, kiyès k ap bay manti? Ou te vle gen papye, ou te dwe swiv liy yo. Non. E mwen k ap ba ou, e pa ou k ap ban mwen. Ou dwe mache sou liy mwen. Sa n te tande m te di nan voice note lan, si m te gen pou m di l ankò, si m gen pou m di l ankò, m ap di 50 milyon fwa, pa gen moun ki ka di m pa joure pitit mwen. Pèsonn pa ka di m pa joure pitit mwen. De quel droit pou w ta di m pa joure pitit mwen? M pa joure l an piblik. Èske, èske, wè, wè la, m pa di pitit mwen bouzen, m pa di pitit mwen dat, m p ap janm vin la sou rezo sosyo pou m di pitit mwen dat. Se li menm ki pou blaze tèt li. Li panse l pral blaze Laplanta, Laplanta enblazab. Se la rezon pou lakèl mwen menm m pa frekante timoun. Ok, m pa pran timoun ki gen mwens ke 18 an. M pa nan anyen ilegal. Nou imajine n, medam e mesye, si se yon timoun m pa t konn okipe, wè jan, wè jan lepèp t ap kontan. Wè jan lepèp t ap kontan. Ban m, ban m fin a dosye sa pou m ka di, paske gen, gen, gen de twa moun m pral ba yo yon ti, m pral ba yo yon ti, m pral mete yo sou men, m pral ba, m pral mete yo nan plas yo, rapid vit. Tifi an, tout sa w wè l fè la, se poukisa, paske li bezwen gen rezidans. Yo di l konsa ke fò l monte yon case against her dad pou l kapab jwenn papye. Case li bezwen an se ke fò l di ke l sibi abi. Yo abuse li. Se an fonksyon de abuse, kounye a imigrasyon li menm pral pran pitye, yo ka ba l papye. Yè swa, yè, yè, dam nan ap montre m ke li resevwa yon email sou menm dosye ti dam nan. Sou menm dosye rezidans lan. Tande byen wi. Kisa n ap fè? Èske nou vle pousuiv li? Èske nou vle pousuiv li oubyen nou vle kanpe? Pitit mwen, premye pitit mwen rele m nan kot. Li di konsa ke mwen fè l menas de mò, mwen dis, mwen dat. Epi, menm voice note nou te tande m t ap pale shit la, nou menm t ap di m pa t gen dwa. Gon entèprèt ki entèprete sa m t ap di yo bay jij la, mot a mot. Menm shit m t ap di l yo. Jij lan di so. Jij lan di m pa, m pa wè menas non, nan voice note la, m pa tande menas non. Kounye a, ou konn kisa pitit fi m fè? Li fè manman l nan yon lòt nimewo telefòn, voye yon mesaj pou li sou WhatsApp ki di konsa ke l ap touye l, l ap koupe tèt li. Epi m di jij lan, men nimewo telefòn m te voye voice note ba li a. Èske w wè se menm nimewo avè l? Jij lan di non, se pa menm nimewo. Kounye a, yè, m ap pale nou de yè, jij lan di m konsa pou n fini. M eksplike jij lan tout bagay, pati patata, li di ke nou fè l sesi. Bay yon pakèt manti pou w ap gade pitit ou. A laj de 2 mwa ou pran. Ou okipe. Ou antre l vin nan peyi blan. W ap gade timoun Ayiti pa gen chans sa. Pitit ou kanpe nan tribinal avè w ap fè manti devan w. Pou mwen se du jamais vu. Wè e ri m ap ri, pou mwen se yon blag, pou mwen se yon rèv. Lè pou lè jijman fini yè, Jij lan mande m konsa, jij lan di m konsa ke, jij lan di m konsa ke, ok, m ap poze w kesyon, reponn mwen pa wi ou pa non. Èske w still vle nan relasyon pitit? M di, jij, I still love my daughter. I love her. Konsa m di jij lan yè, m di, jij, I still love my daughter. I want her. Jij la mande pitit mwen, èske w vle toujou nan relasyon ak papa w? Li di non. Jij la di ok. Jij la di ok. Jij la pran tan, li ekri yon enjonksyon. Li di bon, li wè se yon relasyon ki disfonksyonèl, se yon relasyon pa ka mache ditou. Ebyen, sa l ap fè? Pou pa gen vyolans antre nou, li mete pou nou youn pa nan, pou m pa kontake pitit mwen, jamè pa telefòn, pa anyen. M di Bondye mèsi, chay sa sòti sou do m. Tande byen, mwen di jij la, I still love my daughter. I still want her. Pitit mwen di non. Paske li panse l fin rive. Mesdames et messieurs, jodi a m santi m fyè. M fyè anpil. Si m pa t take care pitit mwen. Si m pa t konn pran swen pitit mwen, m te ka chita ap di kyèt! Si m konnen m te pran swen pitit mwen, si m konnen m te fè si, si m konnen m te antre pitit mwen sot Ayiti. Si m pa t bezwen pitit mwen, m pa t ap antre l. M pa t gen obligasyon sa a. M pa t oblije. Donk, anvan nou pale, nou wè m pa t ko janm pale, nou wè m pa janm pale, nou wè m pa an kolè, m pa di anyen. M ap pale avèk nou paske nou pa konprann. Fòk nou kite tout, fòk nou kite, paske gen twòp moun sòt. Wè la m fè live lan, se paske gen anpil moun ki ekri m. Medam e mesye, m ap di tout moun ki ekri m yo. Tout moun ki ekri m an prive yo. Menm si nou wè m pa li, mwen li mesaj yo. Majorite, 98% moun ki ekri m, yo di m Laplanta, pran pitit ou back. Laplanta pran pitit ou back. Se la rezon pou lakèl devan jij lan m di jij lan, I still love my daughter. I want her. She said no. She said no. Kisa yon moun ka repwoche Laplanta? Kisa w gen pou di de mal de Laplanta? Est-ce que j'étais pas là pour elle? Est-ce que j'étais pas avec elle? J'étais là. Si j'étais pas là pour elle, li t ap Ayiti toujou. Ban m di nou, Manouchka, m gen 2 timoun a Manouchka, nou pa konn Manouchka. Se pa yon moun ki itilize rezo sosyo, se yon moun ki vrèman pa gen tan, se yon moun ki pa nan gwoup WhatsApp. Si li pa fè yon bagay, m pa ka tolere pou moun di l fè l. Voice note nou tande m te voye bay pitit mwen an, se poutèt Manouchka m te voye l. Paske l ap site non Manouchka. Si gen pou fè maji, bon mwen menm m plis kwè nan maji ke Manouchka. Paske m se yon nèg ki renmen jete kafe. M se yon nèg ki renmen limen balèn. Lè m fè bagay, Manouchka di m ki grimas sa yo m ap fè la a. Paske Manouchka pa kwè nan bagay sa yo. Manouchka se yon moun ki soufri akoz de pitit sa a. Paske se pa pitit li. Chak tan l kite kay la, l ap tounen m pa vle, Manouchka sipliye m met ajenou nan pye m. Manman m. Tout sa l te wè manman m di, manman m gen rezon l. Manman m gen rezon l, paske manman m soufri. Manman m pral gen 70 an an novanm. Manman m pa gen pitit fi. Manman m sakrifye l. On lè manman m met ajenou nan pye m. M fache paske manman m met ajenou. Manman m pa gen dwa met ajenou nan pye m. Se mwen k pou met ajenou nan pye manman m. Medam e mesye, anpil nan nou la, èske nou panse n pi bon lè n ap eseye pran pòz moralis nou? Non. Non. Èske nou konnen, medam e mesye, gen anpil moun la, pastè, anpil moun la nan kominote nou yo, pitit yo nan prizon, pitit yo nan dwòg. Èske nou konnen, medam e mesye, ou menm ki gen pitit jodi a la, ou konn kisa pitit ou ap vini? Ou pa konnen. Donk, poukisa jodi a, de quel droit vous osez me juger? De quel droit? Èske m konn rele yon moun vin di w ede m peye machin mwen, peye, ede m okipe pitit mwen? Konbyen fwa m konn rele w, ou menm ki gen foli sou moun? M ap pale avèk kokorat nan ti ekip kokorat sa yo, sal sa yo. Èske m konn ekri w? Èske m se kamarad ou? Èske m se zanmi w? W ap gade de moun sal ki ka sèvant pitit mwen. Ki pa menm kalifye pou sèvant menm. De fanm ki pa menm ka fanm papa yo, papa w. Jodi a lè w al rabese tèt ou kote sa w al foure kò w. Èske n imajine pitit mwen te menm ka, timoun nan li deklare ke I'm gonna put my dad down. Fò m di ke atak vini tout kote. M pa etone. M pa etone. M pa etone. Paske Laplanta se yon nèg ki pwisan. Yo fè anpil bagay, anpil traktasyon ka fèt pou destabilize Laplanta. Men okontrè, lè pou m destabilize, m vin pi fò. Wè aktyèlman la, m vin pi fò. Et j'en suis fier que j'ai été un bon papa. Ou ka yon pè, men ou pa yon papa. J'ai été un bon papa. J'ai été un bon papa. Kiyès ki pa ta renmen pitit ou yon gwo bagay demen? Ou panse m ta gen pitit, lè pitit m ta grangou? Ou panse pitit mwen ta gen pwoblèm 6000, 7000 dola ijans, ou panse laplanta ka bloke pou sa? Ou panse sa? Bon, menm si m pa ta gen kòb, ou panse m p ap jwenn 10 000 dola prete rapid pou m ta voye pitit mwen lopital? Ou panse pitit mwen ta gen pwoblèm lopital, lage Kanada, m pa ta ka kouri a pitit mwen? Hein? Ou panse bann kokorat sa yo k ap bay 20 dola, 10 dola, ou panse yo pi byen ke pitit mwen? Ou panse bann kokorat sa la, menm la yo pa ka fè yon pòt, menm yon bon asirans yo pa gen, ou panse kokorat sa te ka ede pitit laplanta? Tout kòb sa yo bay la, pa paske yo gen mwayen non, paske se laplanta. Tout bwi bagay sa yo fèt, se paske se laplanta. Se jodi a pou n aprann ke laplanta est une force. Et cette force vient d'en haut. Pèsonn pa ka detwi fòs sa a. Pèsonn. Pèsonn pa ka defèt fòs sa. M pral fini pou m bay yon repons a 3 kategori de moun. Premyèman, m pral pale a Carel Pèd. Carel Pèd, mesaj sa se pou ou pèsonèlman. M aprann ke ou fè yon pòs, ou fè yon tweet, ou ekri, Qui frappe par l'épée périt par le même P. De quel P tu me parles, Carel Pèdre? Est-ce que c'est P Deras que tu es? Carel Pèdre, èske w panse w se yon meyè papa ke mwen? Èske w panse w se yon egzanp kòm papa ke mwen? M pa kwè sa. Si dezyèm pitit ou an ta mande w Carel Pèdre, Poukisa manman l te kite w? Èske w ap gen kouraj pou w di l ke manman l te kite w paske l ba ou avèk yon gason? W ap gen kouraj sa? M pa kwè w ap gen kouraj sa, Carel Pèd. M p ap di anyen ankò. Dezyèm bagay, mesaj sa se pou Lewa Woodnav. Lewa Woodnav, le gratè de tous les temps dans les médias haïtiens. Tande, dans les médias haïtiens. Si Leroy se yon nèg ki pa t sanwont, li te dwe rele tèt li Leroy Woodnav Laplante. Parce que tu es mon fils adoptif. Je t'ai adopté comme enfant de rue. Ce qui est certain, m pa pral di sa m te fè pou ou. Jamè m p ap desann nan nivo sa. Men, je suis ton père. Parce que je t'ai adopté comme mon enfant. Donk, ou pa ka anfas mwen. Twazyèmman, pou les petits soldats, les petits cafards du groupe Klass ki kontan, k ap fete, oh bagay, pitit Laplanta dis pati dat. Ban m di nou. Anpil nan nou, podyab, anpil nan nou podyab, n ap fè 12 è tan travay, bourike, sesi sela, pou achte soulye. Pou achte soulye 700, 1000 dola bay mizisyen pou site non nou nan bal. Pandansetan anpil nan nou pitit nou Ayiti nou pa ka okipe. Si m ap pran egzanp sou chantè Klass la ki gen 2 pitit la Miami, li pa janm ba yo papye. Lè timoun yo tande papa l yo kouri! Si m ap pran egzanp sou ki gitaris Klass la ki gen pitit li Master Brain ki se yon gwo chantè, gwo mizisyen. Kisa l fè pou li? Nou pa ka egzanp pou mwen. M pi bon papa pase nou. Si m ap pran egzanp ankò sou Leroy ki gen 3 pitit Ayiti, li pa janm okipe yo. Mache fè gratè nan mouda djaz. Li pa janm desann yon ti malèt rad ba yo. Mwen m pran pitit mwen, m pa gen kenn pitit Ayiti. Si m gen yon pitit Ayiti apati dojouti, depi nou pote l ban mwen nan Radyo Enpak. Si w estime mwen menm Laplanta, m gen yon pitit, ou gen yon pitit nan men w, se pitit Laplanta, pote l ban mwen. M ap okipe l. Tout tan m pa t okipe l, m ap okipe l. E si m gen yon pitit nan men yon fanm, m pa okipe l, e paske w gen mwayen. Lè pitit la, lè pitit la gran, la vin kote m. Men si w pa gen mwayen, ou menm ki Ayiti, ok, tande byen wi, si w gen yon pitit Ayiti, pote pitit mwen mwen nan Radyo Enpak kote m ap travay la. Yo pa ranse a moun. Mwen se Laplanta. Ok? M se Laplanta. M ap remèsye tout moun ki te kanpe avè m, ki remonte moral mwen. M pa gen anyen pou m regrèt. M te fè devwa m antanke papa. M p ap swete mal pou pitit mwen non pli. M p ap janm swete mal pou li. M espere ke l fè eksperyans pa l, ke l aprann de erè l, ke lavi a ouvri bra pou li, ke lavi an souri pou li. M pa swete madichon pou li non pli. Non. Paske sa m fè m pa ka detwi sa. Men m espere ke l fè eksperyans li, ke eksperyans li aprann li, ke demen eksperyans li mennen l nan bon chemen an. Mèsi anpil Patrick Moussignac ki kanpe avè m, ki pa jije m. Mèsi anpil moun. Si m ta pran site non la, moun non yo anpil. Non yo anpil. Yo dèyè defèt mwen, yo pa ka defèt Laplanta sa. Laplanta enposib pou defèt. Tande byen sa m di nou, Laplanta enposib pou defèt. So, se yon dosye m antere, se yon dosye m fème. Ou menm ki gen pitit, okipe pitit ou. Pa al pran egzanp sa pou di, ah, timoun isit, wi, timoun isit bay dezòd anpil. Timoun isit, yo engra. Men se pa yon rezon pou pa pran swen pitit ou. E pa paske w fanm, m renmen di pawòl sa, se pa paske w te, yon fanm te twonpe w, epi pou di w p ap bay lanmou yon chans ankò. E pa paske yon nèg te trayi w pou di w p ap bay lanmou yon dezyèm chans. Pa janm sispann renmen. Renmen toutan w kapab. Bay moun chans toutan w kapab. Nou menm ki nan HMI la, vale chaje mizisyen la, ki gen pitit Ayiti. Apa Soso Brezo ki anndan Klass, konbyen fwa li gwòs pitit moun Ayiti l fè jete yo? Konbyen fwa Soso Brezo bay fanm maladi gratèl nan bouboun? Konbyen fwa? Ey, e mwen Laplanta k ap pale a. Lè nou panse nou ka bif avè m, nou pa kapab. Nou p ap kapab. Nou panse Laplanta t ap down, I'm back. E kounya nou pral wè kote showbiz la pral cho. Oh yeah. Ok. Big granmoun sou nou. 2018 sa, yes. Nou pa ka down Laplanta. Nou pa ka destroy Laplanta. Sèl moun ki ka destroy Laplanta, se Bondye nan syèl avèk mwen menm tèt pa m. Sèl Bondye avèk mwen menm sèlman ka detwi tèt mwen. Pa gen moun ki ka detwi Laplanta. Sèl jan w ka detwi Laplanta se vin tire m, men si w ka tire a tou. Aprann sa. Ok? Gen anpil vakabon nan biznis la. Hein? Mache gwòs pitit moun yo, bay moun yo sida, epi yo panse yo ka fè egzanp. Nou pa modèl pou mwen. Nou pa pi bon papa pase m. Nan. Nou pa pi bon papa, nou pa pi bon papa pase m. Anpil nan nou la, nou chaje pitit nan lari an. Anpil nan nou la, konbyen fwa nou bat manman nou? Anpil fwa nan nou la, nou bat papa nou. Anpil fwa nan nou la, èske ou panse ou se fyète manman w, se fyète paran w? Nou tout fè chawony. Nou tout fè kaka. Pa gen moun ki pi bon. So, konprann nou. M rele Laplanta nèt ale. Mwen di tout moun mèsi anpil. M p ap site non, m pa vle site twòp non, pou pa gen jalouzi, men m remèsye tout moun ki ekri m yo, m li mesaj nou yo. Mèsi de pou mesaj de solidarite nou. Jij lan di konsa ke m pa gen dwa janm pale a pitit mwen, m pa gen dwa apwoche l an okenn ka, m lave men m. Apati de mentnan, mwen gen 2 ti pitit la. Demwazèl lan pa pitit mwen ankò. Ke l malad, ke l gen nenpòt bagay, pa rele m, pa ekri m, ça me concerne pas. Lalwa tranche, mwen respekte lalwa. Ou menm jèn, ke mesaj sa a ale vè ou menm. Obeyi paran w. Lè paran w pale avè w, se pa rayi l rayi w, se pou byen w. Pa gen paran k pa ta renmen byen pou pitit yo. Anpil nan nou jodi an la, ki ranmase plizyè pitit pou plizyè vakabon, paran w pa sa l ta vle pou ou. Anpil nan nou la, hein, ki te ka medsen, ki te ka 10, men nan fè vakabon, nou pa tande paran nou, nou dèyè toujou. Pa vin pran pòz nou se moralis oubyen nou se jij, nou pa ka jije Laplanta. Non, nou pa kapab. E m met moun an defi pou jije m. Anvan w jije m, voye premye wòch lan si men w clean. Èske men w clean? Men w pa clean. Ok? So, kokorat, rete nan patiraj kokorat. Moun sal rete nan patiraj kokorat. Mwen rele Laplanta. Ankò yon fwa, medam e mesye, mèsi tout moun ki te la avè m, ki remonte moral mwen, ki sipòte m. Jodi a se kou pa m, demen se kou pa yo. M pa bezwen, m pa swete kou pa moun rive. Men, fè devwa w. Fè devwa w antanke paran. Fè devwa w ke manman. Lè pou fout timoun nan 2 tap nan mouda, fout li tap nan mouda l. Paske demen, lè l ap frape w, l ap frape w di, san pitye. Ou pa frape pou w detwi, ou frape pou w korije. Fè byen pou pitit ou. Rete a pitit ou. Okipe pitit ou. Lè l vle fè chemen l, l a veki pa l, l a fè eksperyans pa l. Pa fòse. Mwen menm, I'm out. Mèsi tout moun. Fanatik Ajantin yo. Ok? Ok? Mèsi tout moun. Tout moun, yon ti like, yon ti kè. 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 Jodi a se kou pa m. Demen se kou va kou pa yo. Men erezman, si m pa t fè devwa m, m t ap lèd jodi a. Jodi a m pi bèl. M se yon bon papa. Yes, m yon bon papa. Ankò yon fwa, nenpòt fanm Ayiti, ou ta gen yon pitit pou mwen, vin kote m nan radyo. Mennen pitit mwen ban mwen, nou pral fè tès ADN, depi se pitit mwen, m ap ba l rezidans, si w pèmèt mwen sa, pou pitit mwen gen yon lòt lavi, yon lavi miyò. M pwomèt sa. Je vous aime. Mèsi tout moun. À bientôt.